Bonjou, bonswa a tout zanmi. Byenvni sou chanèl pa la, Aktris Darline Team Lakay. M ap di mèsi a tout moun ki te abòne a chanèl la, ki te voye zanmi w, fanmi w abòne a chanèl la. E mèsi a ou menm ki pral abòne aprè w fin gad videyo a. Ok, videyo mwen pote pou nou jodi a se yon tag li ye, li kreye pa Delva Elda, se li menm ki te tag mwen nan videyo la. Ti dam sa se ti dam ki gen chanèl YouTube li, ki gen anpil bagay ki vrèman enpòtan ladan l, ou ka al abòne ansanm avèk chanèl li e w ap santi w satisfè atravè de chanèl li a. Tag la se pou m di 5 atis ayisyen mwen plis renmen. Pou m pa plis rete nan videyo a, premye atis ayisyen mwen renmen se tout atis ki fè pati de Team Lakay. Premye atis ayisyen ki sou kè m mwen apresye ak tout kè m se tout atis ayisyen ki fè pati de Team Lakay. Apre sa, dezyèm atis ayisyen mwen renmen se Sè Rose. Mwen vrèman renmen chante Sè Rose yo, epi m vrèman renmen danse paske se mizik ki danse li fè. Apre sa, twazyèm moun nan mwen renmen se Roody Roodboy. Roody Roodboy mwen vrèman apresye mizik li yo anpil. Mwen vrèman apresye mizik yo paske mizik yo gen bèl bèl pati ladan l. Apre sa, katriyèm moun nan mwen renmen se Wendy. Senkyèm moun nan se J-Beatz. Mwen vrèman renmen mizik ayisyen sa yo, mwen vrèman apresye yo anpil. E se la tag la rete paske m pap pran plis tan nan videyo a paske m pral nan tounaj. Se la tag la rete, nou va pataje videyo a ansanm avèk zanmi nou, fanmi nou. E a la pwochèn pou lòt videyo.